Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl paw la. E pa bliye se Don Guerlens Fleuris ki ansanm avèk ou e kap prezante w emisyon an. E se yon plèzi e chak fwa ke nou jwenn opòtinite sa a pou nou kapab vini pote yon nouvèl e emisyon pou ou. E pa bliye si w apèn rejwenn nou sa ke nan mande w fè nou kapab abòne, pataje, like e konsa chak fwa ke nou vini konekte e konsa ou kapab e patisipe ansanm avèk nou e w ap aprann anpil de sitiyasyon ki domine aktyalite a. Byen, e kisa ki domine aktyalite a? E si nou ta gen yon sijè ou dimwens yon tèm, e se pati politik e ki se ki rele Réveil National pour la Souveraineté d'Haïti e ki se prezidan pati an e ki se Guy Philippe e se pati politik sa a ki domine aktyalite a. E petèt gen anpil moun ki t ap atenn ke m ta pral di e se sitiyasyon e k ap travèse depi lafwa dènyè e ki te ki kontinye ap fè aktyalite. Mwen menm pèsonèlman premyeman mwen pa twò aksantye sou sitiyasyon sa a k ap travèse a. Mwen konnen yon sitiyasyon ki vrèman terib e ki vrèman e ap simen latwoublay e nan tout lakou Pòtoprens, nan tout peyi Dayiti. E sè ke nou menm nou prèske pa mete, pa pote atansyon paske nou konnen ke sa li menm li pa kapab pote okenn rezilta. E se sa k fè ke depi se bagay ki pa kapab bay rezilta, e nou menm nou pa sipòte l. E lòske nou pa sipòte yon bagay, se ke nou pa twò sitèlman ap pale de li. Paske sa k ap fèt la, e nou menm nou t ap swiv revolisyon e Babyou ki te anonse a, e lè n ap gade, e pa rapò avèk zak ke ki fèt nan peyi an, kote ke yo kase penitansye nasyonal, e se yon zak ki pa bon pou peyi an, e pou moutre w ke mesye sa yo se pa anyen ki serye y ap regle, e nou menm bagay sa nou mete l de kote. Sa ka rive l ap vini, men nou menm nou plis a la rechèch de bagay ki plis enpòtan, de bagay ki plis serye, e pou nou kapab pote enfòme pèp nou an. Byen, Nou konnen depi avan 7 fevriye e kote ke Guy Philippe te anonse e yo menm nan sistèm revolisyon ke y ap pwone a, e se ke yo te gen de mwayen e de pozisyon ke yo te pran e yo menm yo te ka parèt a fòs yo e pou yo te di bon yo kapab pote solisyon atravè e sitiyasyon k ap pase nan peyi a. E nou menm Ki atansyon ke nou pote? Mwen menm banm di w, m se yon moun, mwen pa fanatik yon moun, men sof ke mwen fanatik de moun k ap fè de bagay ki bon e de moun ki gon pozisyon e lòske mwen menm mwen analize pozisyon ke moun nan li menm l ap pwone a epi m wè ke li nan bòn direksyon an, se ke Nou kapab e sipòte l, nou kapab pale de li e kontinye kèlkeswa se 2 grenn moun, 3 grenn moun k ap tande nou e nou kapab di yo avi nou e sa ke moun ap pwone a e li nan bòn direksyon an. Byen. E nou konnen depi avan sa e kote ke e revolisyon Guy Philippe t ap pwone a e nou menm nou t ap analize l, nou te wè se yon bagay ki t ap bon pou peyi an e daprè tout sa ke li t ap di e se youn nan bagay, se youn nan kapasite mwen apresye lakay lidè a paske lè se nou sa Guy Philippe se yon lidè. Se bagay ke m apresye lakay lidè a, se lòske l ap pale e lòske l ap pale li menm Li pa pale de kisa ke l ta vle pou yon peyi vin fè pou li. E mwen se sa, se moun sa yo ke n ap chèche an Ayiti. Sa vle di, li lè de tan pou ke nou menm nou pa pale, pou nou di, bon, men nou pral rele lòt peyi, nou pral rele lòt peyi pou vin fè pou nou. Sa vle di ke nou konnen ke n ap bezwen lòt peyi paske pa bliye ke Ayiti pa kapab izole. Paske nan mond sa, nan venteyinyèm syèk la, se ke Ayiti pa kapab izole pou tèt li. Ke pa kèlkeswa mwayen, kèlkeswa e lidè ki ta vin pran tèt peyi Dayiti an, se ke si w ta panse ke ou pral izole Ayiti, se ke w ap fè pi gwo erè nan vi w. Paske nan pozisyon ke Ayiti sitye an, se ke Ayiti pa kapab izole. E kèlkeswa moun, lidè ki ta vin pran tèt peyi an, l ap toujou bezwen travay avèk kominote entènasyonal la, pa kèlkeswa mwayen, pa gen wout pa bwa. W ap chita avèk kominote entènasyonal la, se vle di, men nou bezwen, pandansetan w ap chita ansanm avèk yo a, se ke nou bezwen de lidè, de lidè ki gen karaktè, ki gen nen nan figi yo, ki kapab kanpe pou l negosye avèk blan. Blan li menm, fason ke nou konprann blan mal la, blan pa mal vre. Petèt anpil moun nou kapab di blan an li menm li trè mal pa rapò avèk e depi dèzane e l ap souse Ayiti e li jiska mentnan li kontinye ap souse. Paske pou ki rezon? Nou pa gen lidè. Imedyatman ke nou ta gen yon lidè, w ap wè lidè a, l ap toujou chita avèk blan an, ni peyi Lèzetazini, ni peyi Kanada, ni peyi Lafrans, y ap chita ansanm avèk yo. Se ke la y ap negosye pou peyi a kòmsadwa. E nou t ap gade yon entèvyou kote ke anbasadè kanadyen an te fè nan radyo tele Le Point, e kote ke l t ap di pou ki rezon nou bay blan enpòtans konsa. Paske fason ke nou menm nou bay blan enpòtans, e yo menm yo pa, li pa konsa. Sa vle di nou menm tout sa ke n ap fè, nou toujou tou prè pou nou desann nan pye yo. E tandiske yo menm, yo pa wè l konsa yo menm. Yo toujou di nou, nou menm nou dwe pran desten peyi nou. Paske lòske nou chita nan yon negosyasyon, n ap negosye avèk, a kèlkeswa anbasadè, kèlkeswa prezidan, nou dwe chita tèt wot pou n negosye peyi a, pou n negosye zafè peyi a. E se youn nan kapasite nou apresye lakay Guy Philippe. Se ke se yon lidè, se yon moun ki toujou ap pwone, e kèlkeswa sa ke l ap di, li toujou di men kisa ke l pral fè, men kisa ke li ka fè pou peyi an. Men se pa sa ke l pral di, li pral rele Lawousi, e mete Lèzetazini deyò, mete Kanada deyò, mete Lafrans deyò, e nou pral rele Lachin, nou pral rele Lawousi, nou pral rele lòt peyi pou vin, lòt peyi yo p ap vin fè anyen pou ou. Si nou kontinye nan sitiyasyon sa a, sè ke lòt peyi yo mèt antre, n ap toujou nan menm sistèm nan. N ap toujou anba titèl. N ap toujou nan yon sitiyasyon, nou toujou ap bese tèt nou pou n al bo sapat blan. E li menm blan, li menm se pa sa ke l vle. Li bezwen de lidè ki kanpe nan je, ki kanpe nan boul figi l pou l di bagay la jan ke l ye a. Se pa pwoblèm li gen avè l, se pa mete y ap mete l deyò nan peyi a. Men sof ke yo bezwen de lidè ki kanpe e pou negosye avèk blan. Pou kèlkeswa kontra k ap siyen, e se pou lidè sa a li menm li gen kouraj e pou l prezante e men kisa ke k ap bon pou li, men kisa k p ap bon pou li. E nou konnen ke peyi a tou li menm l ap gen de kondisyon tou. Chak peyi yo dwe gen de kondisyon e pou yo mete sou tab la e pou yo jwenn yon akò, pou yo chache yon konsansis e pou tou de lè tou de peyi yo e soti satisfè nan plan k ap fèt la, nan pwojè a. Alò, se sa ke nou menm, nou toujou apresye. Mwen, m pa kache avi m, mwen apresye e kapasite Guy Philippe paske li toujou, li se yon òm de karaktè, yon òm ki toujou prè e pou l fè si ke l ap fè yon bagay e li menm pou l kanpe pou l fè l. Mezanmi, e se sa ki domine aktyalite a, e kote ke e pati politik sa a, nou konnen depi aprè e kote ke 7 fevriye, e kote ke nou konnen yo te asasine prè de 7 ajan BSAP, e kote ke yo menm, yo te, li menm li t ap preche yon revolisyon pasifik, li pa t ap preche yon revolisyon e a la manyè de 2004, men l ap preche yon revolisyon pasifik paske nan ventenyèm syèk la, se ke Ayiti pa kapab nan revolisyon kote ke pou san ap koule ankò. E li bezwen yon revolisyon pasifik e ke kote ke pou yo mande, pou yo konteste e pwoteste atravè yon lidè e k ap mal mache nan peyi a e pou yo kapab mete l atè e pou ke yo kapab ranplase l pa yon lòt. E se sa ke Mesye Guy Philippe li menm l ap pwone. E kote ke yo te fè konnen ke, e nou menm nou t ap tann e dekrè sa pou l te sòti, e kote ke yo t ap fè anpil konsètasyon avèk anpil pati politik e pou yo te kapab jwenn yon akò ansanm, e kote ke nou t ap aprann kote ke e Moïse Jean Charles e Claude Joseph e te chita e anpil lòt pati politik e te chita pou yo kapab jwenn yon konsansis pou yo kapab sove peyi a. E se sa ke nou menm n ap ret tann, e se sa ke nou t ap tann tou. E kote ke yo soti avèk yon konsansis, e kote ke yo jwenn pati politik sa a, yo jwenn yon konsansis, e kote ke pou yo kapab e soti peyi an. E ki gen yon konsansis kote ke yon gouvènman avèk 3 tèt. Ap gen yon prezidan epi gen 2 lòt manm e ki enpòtan, yon premye minis e gen lòt manm ki trè enpòtan e pou yo kapab fòme yon gouvènman e pou ke yo kapab e kondi bak peyi a, pou kapab reestabilize peyi a nan kondisyon ke nou tout ki deyò nan peyi, nan lòt peyi atravè lemond, e pou nou ke nou menm n ap tann pou nou kapab retounen nan peyi nou e pou n al viv kòm yon bon sitwayen nan peyi nou. Kote ke Guy Philippe nan tèt e kòm prezidan, e se sa ke e konsansis la li menm yo mete deyò, yo mete Guy Philippe nan tèt la kòm etan done prezidan e pou vin mete lòd nan peyi a, e yo mete kòm dezyèm moun madam Dorin Junior Durè, se ke. avèk madam François Sainvil Villiers, se 3 manm sa yo e ki pral pran tèt peyi a e yo menm pou yo kapab fè tout sa k depan de yo e pou yo kapab etabli e sekirite andan peyi a, etabli sekirite e mete e ekonomi peyi a sou yon bòn ray e kote ke pou peyi a li menm li kapab kontinye avanse. Mezanmi, se yon bagay ki trè enpòtan. Se ke petèt gen anpil moun ki gen dwa pa bay sa enpòtans, men se yon bagay ki trè enpòtan. E se yon bagay ke pou nou mete aksantye sou li, e nou bezwen de lidè tankou Guy Philippe, e ki pou vin pran tèt peyi an, e pou kapab etabli sekirite nan peyi an. Paske nou kwè li kapab, li ka fè l, li ka fè l. Nou konnen ke kominote entènasyonal la, l ap fè l difisil pou ke li asèpte. Paske bagay sa yo li menm li pa janm dakò yo. Pou ki rezon? Gen plizyè rezon e plizyè koz ki rann ke kominote entènasyonal la li menm li pa janm dakò yon seri de bagay k ap travèse. Li pa janm dakò avèk yon seri de moun e ki enpòtan pou peyi a. Paske premyeman, jan de lidè sa yo, gen de bagay yo menm yo p ap asèpte nan men peyi Lèzetazini. Yo p ap asèpte yo. Kèlkeswa jan ke nou wè yon sitiyasyon, yo menm gon seri de bagay yo p ap asèpte yo. E si yo menm, si pa egzanp, Guy Philippe li ta vin pran tèt peyi an, e nou konnen Lèzetazini Damerik li pa asèpte gen lame nan peyi a. Sa a li menm li pa ladan l. Paske sa fè lontan nou konnen e fòs lame a e te pran e lapawòl e nan yon fèt, m pa raple m, eskize m, m pa raple m, e kote ke l t ap di, si ke yo te ba l yon de twa elikoptè e ba l kèk aminisyon, se ke li menm li kapab etabli, sa se majò lame a ki t ap pran lapawòl ki te di sa. E depi lè sa a, e pa janm gen oken swivi ki fè nan sa ke li menm li te di an. Sa vle di pou montre w ke nou konnen gen 3 bagay ki enpòtan nan peyi an, se ke se peyi sa yo ki reskonsab li. Pa egzanp, edikasyon nou, se peyi Lafrans ki reskonsab edikasyon. Sekirite, e se Lèzetazini. Fòmasyon pou fòs polis nasyonal la, ki se Kanada ki reskonsab sa yo. E se yon bagay ki pa bon e ki fè peyi an anpil ditò. Petèt gen anpil moun ki dwa pa pote atansyon sou sa. Men se yon bagay ki pa bon e li fè peyi a tò anpil. Paske ou pa ka bay, ou pa kapab bay yon lòt peyi reskonsab sekirite lakay ou. Sekirite se li menm ki deside. Chèf polis li vle mete a se li menm pou l mete. Non, sa pa fèt. E Guy Philippe li menm li pap asèpte bagay sa yo. E plan Guy Philippe imedyatman ke l moute, retabli lame, BSAP, lapolis, 3 fòs sa yo e mete yo ansanm, n ap wè ke nan mwen de 2 a 3 mwa e kote ke w ap wè sekirite ap kòmanse etabli nan kapital la espesyalman. Paske kote ki pi grav sè dènye tan yo, se kapital la avèk Ba Atibonit e se zòn sa yo ki plis egzajere. Nan mwen de 3 mwa, n ap gade n ap wè sekirite etabli nan peyi a. Paske nou bezwen de jen ki reskonsab, de jen ki ka pran desizyon e ki kapab mande kote ke pou lè gang mete zam atè. Ba yo yon dire de tan, yon dire de semèn pou yo kapab mete zam atè. E pou yo kapab pote zam yo vini, e yo menm sa k merite padon pou yo ba yo padon, e sa k merite e kondane pou yo jije yo, e pou yo kapab jije yo e pou yo kondane yo. Se ke fòk sa fèt. E imedyatman ke tan an pase, e lè sa yo menm yo ap kòmanse pase a laksyon. Nou bezwen de lidè anndan peyi a ki reskonsab. Mezanmi, lèse m di w sa, ann bay ansyen senatè Guy Philippe yon chans pou ke li menm li mennen bak peyi a. Aprè ke li fin etabli sekirite e kote ke li kapab fè eleksyon. Paske nan dekrè ke yo mete, kon gwoup la mete deyò a, se ke yo pa bay yon dire de tan pou yo di men nan ki lè, men nan ki dat y ap kite pouvwa. Se ke mwen konprann sa. Paske premye bagay ki primòdyal, se ke se etabli sekirite andan peyi a. Imedyatman ke gen sekirite, gen anpil lòt bagay, tout lòt swivi yo ap kapab fè. Paske premye bagay pou yo garanti popilasyon an, se ba l sekirite. Premye garanti yon leta, kèlkeswa leta ki ta vini, kèlkeswa leta e ki ta vini, ki ta di kon li be l ap fè yon bagay serye, premye bagay li dwe fè, li dwe bay sekirite avèk popilasyon an. Pou popilasyon kapab lib, pou yo kapab sikile e pou yo kapab ale vake avèk okipasyon nan aktivite yo. Se premye bagay. Aprè ke fin gen yon sekirite e ki etabli anndan peyi a, e kote ke e lòt bagay, lòt swivi yo menm, y ap fè. E nou menm se sa ke n ap mande. Sa, dekrè ki mete deyò a, mezanmi, an nou pran l an chaj pou ke nou kapab avanse. Paske, deja pèp la li menm l ap mande depa Ariel Henry. Paske Ariel Henry p ap regle anyen serye. E, pa bliye, Ariel Henry tounen peyi a, nou pa ta sipoze kite Ariel soti ankò. Lapolis, lame, pran reskonsablite nou. Pran reskonsablite nou. Nou dwe sipoze e arete Ariel pou Ariel pa kite peyi ankò. Paske moun sa yo ki fè peyi anpil mal, Ariel, André Michel, anpil lidè, tout minis yo e k ap fè de bagay ki pa bon andan peyi an e ki konnen malgre yo pa kapab bay rezilta, men yo kontinye rete nan tèt peyi an, yo kontinye a tande e kominote entènasyonal la ki pa ka bay okenn rezilta, yo kontinye tande yo. Moun sa yo, yo dwe arete yo pou yo jije yo andan peyi an. Moun sa yo dwe rete andan peyi an. Yo dwe peye sa ke yo fè, sa ke abi ke yo fè popilasyon an. Yo dwe rete andan peyi an e pou yo jije yo. M espere ke se pou moun sa yo pran sa an chaj e pou yo bay komisyon sa reskonsab peyi a. Bay komisyon sa tèt peyi an. Li lè de tan pou n pa tande sa kominote entènasyonal la ap di nou. Paske li lè de tan pou n pran desten peyi nou an men. Nou menm nou gen dwa aprè nou fin pran desizyon nou gen dwa al prezante yo avè l. Men se pa sa ke yo deside a, se pa sa ke yo vle a. Yo kapab bay yon ide, men se pa sa ke yo vle a pou nou fè. Paske yo menm, yo gen sekirite peyi yo lakay nan men yo. Men nou menm, nou dwe pran desten nou an men. Mezanmi, e m te pote ti enfòmasyon sa pou nou, pou m te kapab e fè nou konnen gen yon bon desizyon kote ke nou t ap tann, e sa fè yon bèl moman, e kote ke komisyon sa t ap travay pou yo te wè kòman ke yo kapab soti avèk yon konsansis, e pou ke yo bay yo, yo prezante peyi, kominote nasyonal la avèk entènasyonal la, yon plan de sekirite, nou konnen ke kominote entènasyonal la p ap asèpte. Pou ki rezon? Gen plizyè koz. Paske kominote entènasyonal la, sè dènye tan yo, yo pa asèpte pou se Ayisyen ki rezoud sa k ap pase ann Ayiti an. Petèt jodi an ou menm ou pa konprann sa. Yo pa asèpte se pou se Ayisyen ki pou rezoud li. Sa vle di yo toujou vle se yo menm se fòs la ki pou antre pou l fè yon sanblan de pè e kote ke pou yo vin fè yon eleksyon pou yo vin etabli yon sòt de prezidan e pou kapab fè konnen ke yo menm yo te travay, yo te pote yon solisyon. Pou kapab soti avèk men yo pwòp. Se sa ke y ap fè. E se sa k fè ke y ap kreye tout mwayen, y ap kreye anpil bagay. Gen yon pakèt dezòd, nou pa fòseman di se Lèzetazini yo menm, Kanada, Lafrans, yo gen men yo nan sa k ap fèt ann Ayiti a la, nan prizon ki kase, pi tout lòt bagay sa yo ki fèt la. Nou pa fòseman di sa. Men, sa li menm li pa enposib tou. Li pa enposib pou ke men yo ladan l. Paske se yonn nan bagay ke y ap pouse pou fòs la li menm li kapab antre pi rapid. Nou menm nou pa fòseman fokis sou sa. Men sof ke li pa enposib, paske toutan ke gen plis dezòd nan peyi an, se ke gen plis nesesite, gen plis obligasyon e pou fòs entènasyonal la kapab vini nan peyi an. E gen plis ijan e pou fòs la li kapab antre. E se sa k koz yo pa janm asèpte e pou ke gen de jan e ki reskonsab e ki gen kapasite, ki gen kònesans e pou pran tèt peyi an e pou ke yo kapab etabli sekirite. Paske si ke, paske yo toujou di Ayiti, Ayisyen pa kapab, men se pa vrè. Se yo menm, se moun ki ap chwazi yo. Men yo pa janm vle kite Ayiti pran desten l an men. M espere ke sè dènye tan k ap vini yo, Ayiti li menm li pran desten l an men, li pran reskonsabilite li. Fòs Kenya a, si l vini, li vini. Men si tout fwa ke komisyon sa ki prezante a pou al etabli sekirite, mwen menm mwen sipòte l 100 pou 100 ke fòs Kenya ki gen pou antre nan tèt peyi a. Paske toutotan ke se moun lakay ki rezoud yon pwoblèm lakay, se ke li vin kreye yon kapasite ki trè elve pou lakay. Li vin moutre ke nou kapab reprann fòs nou. E si nou gwoupe nou ansanm, si nou mete nou ansanm, e si nou ini nou ansanm, nou kapab fè de bagay ekstraòdinè. Mezanmi, e nou pa vle fè videyo twò long, se te yon plèzi. N ap wè ankò nan lòt videyo. M panse m fè nou pwomès sa chak fwa ke nou jwenn opòtinite sa, chak fwa ke, si tout fwa ke ta wè yon jou nou pa poste, se ke petèt gen yon malalèz, gen yon kondisyon ki pa reyini. Men imedyatman ke Bondye nan syèl la fè nou gras e n ap toujou chèche enfòmasyon e pou nou kontinye pote enfòmasyon pou ou. Se te yon plèzi. Au revoir.